ak tout jenn fi parèy mwen ki pral gade videyo sa. Kòmanse yon biznis se kreye endepandans finansyè pou tèt ou ki kapab pèmèt ke ou rejte tout vye pwopozisyon endesan ki kapab vini anfas ou, paske ou konnen tout pwopozisyon sa yo ke ou kapab fè yo pou pwòp tèt pa w. Kòmanse biznis lan pap fasil, l ap gen anpil travay di, anpil nwit san dòmi ladan l, men lè ou wè rezilta siksè a w ap kontan, lè ou gade tout endepandans ke li vin ba ou w ap kontan. Konsa moun pap kapab betize ansanm avèk ou pou nenpòt ki bagay. Anpil fwa gen bagay ki rive nou, se paske nou pa kwè ase nan fòs pa nou, nan kapasite pa nou pou nou kreye, e konsa moun itilize nou, pyetine nou, fè nou sa yo vle paske nou depann de yo. Lè w depann de moun, moun gen pouvwa sou ou, yo gen pouvwa sou kò ou, e yo kapab pyetine ou jan yo vle. Jodi a m vle envite w vin kreye.